Nan videyo sa mwen pote pou nou 10 red flag. Depi yon moun genyen yo, pa al nan relasyon amourez avèk li, paske kè w pap ka jere konba sa, l ap brize l kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl Medya Kreyòl Ayiti a. Abone epi kòmante pou di sa w panse de videyo a. San pèdi tan, ann kòmanse. Kisa red flag la ye? Red flag se yon ekspresyon anglè ki vle di drapo wouj nan lang kreyòl la. Kisa l vle di? Se yon pakèt siy ki endike konpòtman oubyen atitid on moun genyen lakay li ki kapab deranje w oubyen ba w pwoblèm si w angaje w nan yon relasyon amourez avè l. Si w gentan remake yo kay moun nan, w ap gentan konnen li pa konpatib avè w, li p ap respekte w. Ebyen, men 10 red flag ki pi mal yo. Premyeman, moun ki renmen ba w manti pou blag. Si yon moun ap pale avè w, ou wè l renmen ba w manti souvan, sa tou demontre w ke se yon moun ou p ap ka fè konfyans si w antre nan relasyon avè l. Dezyèmman, moun ki renmen manipile moun. Si ou wè yon moun ki renmen kilpabilize, ki renmen pase pou viktim nan nenpòt sitiyasyon, ki renmen manipile moun pou l ka jwenn sa l bezwen, pa al nan relasyon avè l. Twazyèmman, moun ki pa respekte limit pèsonèl ou. Tout moun gen bagay yo pa aksepte moun fè yo. E pou sa, ni nan relasyon oubyen avèk zanmi yo, yo toujou enpoze limit on seri bagay pou yo pa fè yo. Si malgre sa ou wè moun nan pran plezi nan fè w yo, pa al nan relasyon avè l. Katriyèmman, moun ki jalou anpil, anpil, anpil. Depi w wè moun nan jalou anpil, ou wè li aji tankou se li sèl pou wè, se avè l sèlman pou pale. Yo rele sa on moun ki posesif. Se on moun ki vle kontwole vi w, zanmi w, e menm aksyon w ap poze. Pa al nan relasyon avè l. Si w ka kouri, kouri. Senkyèmman, moun ki renmen kritike. Si w wè se yon moun ki renmen rabese moun, oubyen ki toujou ap pale moun mal, oubyen ou wè l ap kritike w on fason pou l kraze moral ou, oubyen ki toujou ta dekouraje w, pa al nan relasyon avè l. Sizyèmman, moun ki pa renmen kominike. Depi w wè moun nan toujou ap evite reponn nan konvèsasyon enpòtan yo, tankou kesyon ki pale de kijan li wè relasyon aprè 5 an, ki plan nou pou demen, oubyen on moun ki pa renmen pale de santiman l, oubyen ki pa vle pale pou rezoud on ti fache nou te gen, m pale nou pa al nan relasyon avè l. Setyèmman, moun ki ap chache kontwole w. Depi w wè moun nan ap eseye kontwole desizyon w ap pran, chwa w ap fè nan lavi, pa al nan relasyon avè l. Uityèmman, moun ki ap konpare w tout tan ak lòt moun. Depi w wè tout tan moun nan ap plede konpare w ak èks li oubyen ak lòt moun, pa al nan relasyon avè l. Nevyèmman, moun ki enprevizib. Depi w wè on moun ki biza, on moman li kontan, on lòt moman li fache. On moman li renmen on bagay, on lòt moman li gentan rayi l. Pa al nan relasyon avè l. Dizyèmman, moun ki toksik. Depi w wè on moun ki gen konpòtman toksik, pa al nan relasyon avè l. Nou rive nan fen videyo a. Like si w te renmen videyo a. Epi, kòmante pati 2 si w ta renmen jwenn pati 2 a. Pataje videyo a ak zanmi w, abone pou plis videyo.